Hello mes amours, kòman nou ye? Bon samdi avèk Jezi, bon weekend, ok. Pridan si nap kondwi, pa bwè, si nap bwè pa kondwi, ok. Mwen renmen nou anpil. Mes amours, gen anpil moun ki ap mande m vlogmas, map di nou sa. Petèt nou ka pat gad videyo avan yo, se sak fè nou mande m vlogmas. Mwa desanm, m pap di se pa mwa m non paske Bondye toujou fè m gras, m pase l an bòn sante. Men se yon moman ki make lavi m paske manman m te mouri 2 desanm 2008. Depi lè manman m fin mouri, mwen pa janm gen kè kòmsi pou m ap fete Nwèl, pou m ap dekore sapen, pou m ap fè yon pakèt bagay. Kè m toujou sere. Byen ke avan jou sa rive, m toujou tris wi, men jou a jis waw. Kòmsi m ta di w depi jou a rive, lè w wè yon sikatris sou po w, w ap gade l detanzantan. Depi jou a rive, se kòmsi m wè se yon maleng ki sou po m. Kòmsi sikatris la repran yon lòt blesi ankò. M pap ban nou manti, m pa gen kè pou m fè bagay sa yo. M pa di yon lè sa pap rive, m dekore yon sapen paske m gen timoun, sa ka rive m fè l paske bebe gen dwa kòmanse gen lespri, li pa kab gade l sèlman nan lari, kay moun, m chwazi fè l pou li. Men kounya, m pa gen kè pou m fè l mezanmi, ok, m pa gen kè. Waw sorry m pap fèl ok. Mwen renmen nou anpil m espere nou konprann mwen. Jan de aktivite sa yo pa pou mwen paske mwa desanm son moman kote map soufri avèk jou lè manman m te mouri jou mardi an. M vrèman vrèman tris. M pase tout desanm mwen tris. Ok, m pa di lòt jou yo konn bon non, men lòt jou yo konn mye, dèfwa m fè ti souri. Ok, men desanm pa bon pou mwen ditou guys. Se sak fè nou pap jwenn vlogmas, nou pap wè anyen. Ok, m ap toujou pote resèt pou nou menm jan ke m toujou fè a. Men vlogmas non. Nou pap jwenn sa. M espere nou konprann guys. E m konnen se sèlman moun ki viv sitiyasyon sa deja k ap konprann mwen. Ok. Men se pa grav kanmenm. Se mwen menm ki jis santi sa m ap andire a. Ok. M renmen nou anpil. Bye.